Operasyon pou dechouke bandi nan baz Savyen, Odma nan yon eta kritik misye pran bal e misye prèske mouri, popilasyon an koupe tèt 3 nan gang baz sa nan zòn Lyankou, lapolis ak men pa l tire 2 nan baz sa. Men, ou konnen jounen jodi an se premye jou nan kalandriye seri de manifestasyon opozisyon an te mete deyò, tout medya yo preokipe yo de manifestasyon opozisyon an, ebyen nou menm nou konnen w bezwen konn kisa k ap pase, kisa k gen nan zòn Savyen, kòman Odma ye, ebyen nou p ap kite w soufri, nou pote tout ti detay pou ou sou operasyon lapolis te fè nan baz lan e aktyèlman kòman sa ye, ann al tande ansanm kòman sitiyasyon an ye. Rive, donk, retire barikad sa yo. E de lè lapolis te kite Kafou Pèy pou rantre anndan an, si pa t genyen tout barikad sa yo, depi byen bonè operasyon an t ap kòmanse nan fyèf mesye yo. Men yo te itilize anpil estrateji pou pèmèt ke lapolis li menm pa t ka rive, ebyen, nan fyèf yo. Se trè ta, ozanviwon de 4 è edmi, 5 è, lapolis t ap gen chans penetre, ebyen, jis nan fon andedan Savyen pou te vrèman ale nan fyèf mesye yo. Men fòk nou di w, yo te vrèman fè rezistans, donk, avèk lapolis, e aprè midi, se te anpil katouch ki t ap tire nan nivo andedan Savyen ant lapolis avèk mesye Gran Grif yo. E lòt bagay ke kamarad Sen Lwi sot raple nou la, popilasyon an maten an, yo menm, ki te anonse l yè swa, paske yo te rete trè mobilize pandan lapolis t ap fè operasyon an. E lapolis te nan yon nivo e popilasyon an li menm te dèyè e ap fè presyon pou wè nan ki mezi pou ke yo menm yo ta rive anvayi Savyen. E se sa k pèmèt ke gen anpil bagay nèg yo te pran, tankou kabrit, kochon, fè tou nou konnen mesye sa yo menm yo gen abitid pran konntenè sou wout nasyonal la, popilasyon an te kòmanse, ebyen, pran nan bagay sa yo, paske popilasyon an te vrèman motive pou ke yo antre Savyen. E maten an yo anonse, wè pa wè, ap antre Savyen, paske yo p ap kite samdi ak dimanch pran mesye sa yo nan Savyen, paske fòk popilasyon an retounen, fòk Latibonit, ebyen, gen yon lòt vi pa rapò avèk mesye sa yo menm ki andikape komin nan depi anviwon 3 zan. Dakò, donk operasyon yo ap rapousuiv. Men, o total, ki chif ou menm kòm jounalis ki ap fonksyone dèyè ou genyen, ki konfime, ki verifye? Gen anviwon 3 moun ki mouri sou komin Lyankou. Moun sa yo se popilasyon an ki lenche yo. E genyen 3 lòt, ebyen, ki ta mouri nan moman Odma Louissaint li menm ta resevwa bal la. E fòk nou di w ke genyen non Goliath ki ta site kòm etan moun ki mouri, men dènye enfòmasyon ki te genyen yè swa, misye tou li menm li ta blese, daprè dè enfòmasyon nou ta gen yè swa. Men fòk nou di w tou, mesye sa yo, yo vrèman gen anpil taktik nan nivo Savyen, paske enfòmasyon nou te genyen, yo te deja fouye yon pakèt tou. E non sèlman pou pyeje lapolis, men tou gen de moun ke yo ta gen tonbe pou ke yo tou mete moun sa yo nan tou. E paske yo te gen de bandi ki soti nan nivo kapital la, jan m toujou di l sou radyo a ki te avèk yo. Donk genyen nan moman Odma Lucien ta pran bal la, 3 lòt ki ta tonbe. Men yo menm, yo ta fè dilijans avè yo menm jan yo te fè pou Odma, paske lè Odma te fin pran bal la, donk enfòmasyon ki t ap sikile yo, yo menm yo kouri avèk li. Anpil moun te gentan panse se mouri Odma mouri, men se ta bal li pran, li ta nan yon nivo trè kritik daprè tout dènye enfòmasyon nou menm antanke jounalis sou komin Ti Rivyè genyen jiska maten an la. Voilà. Mèsi anpil, Elinor, ki dabitid pataje enfòmasyon ak nou, li nan radyo Fanmi Inter. Mèsi anpil. N ap rete nan depatman Latibonit. N ap rete nan depatman Orilus, Godson, Fritson Orilus rete avèk nou, ou menm ou gon radyo nan Latibonit, e ou gen lòt eleman enfòmasyon pa rapò a operasyon sa. Ou di nou genyen yon polisye ki blese pandan operasyon lapolis la. Anpil rezistans de la part de bandi yo, sa eksplike ke lapolis li pa t rive gen kontwòl tout Savyen an. Donk yo, malgre yo te rete trè ta yè swa, sa pa fè pou otan gang nan li deloje jan lapolis li menm li te mennen, nan objektif lapolis te mennen operasyon an. Bon, jisteman, Pierre Renel, m salye tout oditè Radio Caraïbes yo, m salye w tou. E enfòmasyon ke nou genyen, enfòmasyon de source sûre, paske w konnen, nou menm nou p ap kouri bay ankenn enfòmasyon si n pa genyen konfimasyon. E m ta di ke nou vrèman byen plase nan nivo baz Gran Grif Savyen an pou n genyen de enfòmasyon ki fyab. E dabò, n ap demanti enfòmasyon ki di ke Odma mouri a, donk se pa vrè. Men se vrè ke Odma pran yon bal, li pran yon bal nan vant, nan premye afwontman ke mesye yo t ap fè avèk lapolis. Donk, nan premye afwontman an, lapolis ap fè, mesye yo, Odma. Non, lè w di nan premye afwontman an, te gen yon operasyon yè, men avan sa tou te gen yon lòt operasyon. Donk, misye, si l blese, anfèt, li blese, men se pa nan operasyon yè la? Non, misye blese nan operasyon yè la. Premye sa k te fèt premye fwa a, misye pa t rive Savyen. Se yo te rive nan zòn, m ta ka di, bon, moun ki konnen Savyen, ki konn zòn nan, nèg yo te rive nan zòn Ponzayis, gen yon kwa ke Odma te gen nan zòn sa a, se ladann yo konn fè seremoni. Donk, lapolis te rive la sou presyon popilasyon an, yo te kraze tonm nan e gen yon koulèv ke yo te tiye, yo swadizan di se koulèv Odma te konn sèvi. Donk, sa se premye operasyon ki te fèt nan mèkredi. Mentnan, lè mesye yo ale yè la, nan operasyon yè la, ou konnen mesye Savyen yo, yo gen yon baz, yo gen yon avanpòs, yo gen yon pòs avanse. Donk, anvan w rive nan wout pou antre anndan Savyen an, genyen yon avanpòs kote mesye yo toujou chita la, gen nèg ki chita ak zam, k ap siveye moun k ap vini. Donk, mesye yo te fè, se sa k fè m pale w de yon premye afwontman k fèt ant gwoup avanse sa a ki te nan avanpòs lan, anvan yo rive rantre. E se sa k bay plis tan pou lapolis te rive rantre anndan Savyen. Donk, mesye yo vini depi nan zòn 1 è edmi, 2 zè. E non sèlman te gen anpil moun, foul moun yo bay blokis, lapolis pa ka avanse jan pou l ta avanse a. E lè yo rive nan zòn sa a, yo jwenn yon premye rezistans ki fè ke yo ralanti, ki yo pa ka rantre anndan Savyen fasilman. Lè yo rive vin antre anndan Savyen, li te gentan nan fè nwa, li te kòmanse ap fè nwa. Se sa k fè mesye yo pa rive rantre nèt anndan tout baz lan, yo ta rive nan kay ki vrèman sèvi kòm abri nèg yo, se kay, yon gwo kay ke Luckson genyen andedan an. Donk, kay sa gon souteren, e enfòmasyon ke nou genyen, se la, se nan souteren sa a, nan kay sa a ke Odma sanse y ap tante ba l swen, paske misye pran yon bal nan vant nan afwontman ke yo te gen ak lapolis. E fò m di ke se aprè Odma fin pran bal sa a, tout mesye yo pran Odma, yo kouri ak li. Depi lè sa a, lapolis, m ta ka di, pa t genyen twòp rezistans ankò, paske mesye yo pa t kanpe goumen, paske ou konnen, chèf la, li pran kou. Donk, li difisil pou lòt sòlda yo ta rete ap fè rezistans ak lapolis. E n ap di w ke ou konnen baz Gran Grif Savyen an, li gen 3 tèt. Ou gen Odma ki se prezidan an, epi ou genyen Huguens Noreston, alyas Non Twòp. Se li menm ki, misye se kòmandan, epi gen Luckson ki li menm se jeneral la. Donk chak nèg sa yo gon twoup ak yo. Èske yo te ansanm yè? Nou pa vrèman gen tout enfòmasyon yo, men nou konnen ke tou le 3 jeneral sa yo, alò tou le 3 chèf sa yo, yo vivan jiskaprezan, a leksepsyon de Odma k ap soufri avèk yon bal ke l pran nan vant. Èske se yon bal ki rantre nan vant li? Gen moun ki di bò vant. Donk pa gen moun ki te wè l aprè l fin pran bal la pou yo konn nan ki eta l ye, men se si ke misye an difikilte. Genyen 2 moun ki mouri nan popilasyon an, se 2 moun ki t al gade, ki t al obsève, ki te akonpanye lapolis. Ou konnen moun yo trè kirye, moun yo tèlman ta anvi ke baz sa kraze, depi yo tande lapolis ap vini, vin fè operasyon, tout moun ta renmen wè, tout moun vin gade. Donk gen 2 moun ki mouri, ladan yo genyen yon madam, se yon granmoun ki mouri. Se yon moun, anfèt, tout moun nan zòn nan respekte, malerezman li pèdi lavi li avèk yon jèn gason ki li menm t al gade tou. Epi aprè sa, gen yon polisye ki blese, k ap resevwa swen aktyèlman nan youn nan lopital ki gen nan Latibonit lan. Epi genyen apeprè, sa nou wè foto yo, gen 6 bandi ke mesye yo, alò se pa lapolis ki tiye yo, men se popilasyon an. Gen 3 ladan yo ki t ap eseye travèse ale nan zòn Lyankou, moun Lyankou jwenn yo, yo koupe tèt yo. Si n ap gade sou rezo sosyo yo, gen 3 tèt, se 3 moun ki te eseye. Youn ladan yo, yo te koupe tèt yo anvan, epi moun Lyankou t ap mache ak tèt lan. 2 lòt yo se nan komisarya yo te ye, epi moun yo fè presyon, yo pran yo nan komisarya, yo koupe tèt yo. Aprè sa, genyen 2 lòt ke yo rache nan youn nan moun ke yo koupe tèt yo nan zòn Lyankou yo. Moun sa yo, se yon sèl ladan yo ki se moun Savyen. Lòt yo, se 2 nèg yo di ki sòti nan Vilaj de Dye, se pa 2 moun ke yo konnen. Youn ladan yo rele Malolo, misye se nèg Savyen. Nan lòt moun ke popilasyon an tiye nan zòn Savyen k ap eseye sove, se yon lòt ke yo rele, misye li menm, misye se youn nan nèg ki konn al fè egzaksyon sou peyizan yo. Depi yo wè peyizan ap travay, se ale rale zam sou yo, mande yo lajan pou yo ka kite yo travay, sinon yo p ap ka travay tè yo. Donk misye se youn nan nèg ki konn ap fè travay sa a. Donk misye mouri. An total, gen 6, gen 7 lòt moun ki pran bal k ap resevwa swen nan sant sante Blen an, moun ki konnen Latibonit lan, ki pa twò lwen avèk Savyen, moun sa yo, e gen ladan yo ki vrèman grav, gen demach k ap fèt maten an pou yo ta transpòte yo nan lòt lopital, swa lopital Sen Nikola Senmak oubyen lopital Albert Schweitzer Deschapelles oubyen lopital Charles Colimon nan Petite Rivière Latibonit. Donk, sitiyasyon an li trè difisil maten an, e fò n di ke popilasyon an pare pou yo retounen sou plas. E mesye Timipri yo ki te, yo pa t akonpanye lapolis, men nèg yo te la, yo te dan de pwen estratejik pou ke si gen nèg k ap sove pou yo ta kaptire yo oubyen bay lapolis oubyen m ta ka di voye yo al wè zansèt yo, jan pawòl la pale nan Latibonit lan. E mesye sa yo, yo detèmine pou ke maten an, menm si lapolis pa ta ale jodi a, yo di ke yo menm, yo pral fè rès la. Donk, popilasyon li reprann konfyans, men menm popilasyon sa, pandan yon bon tan, nèg yo t ap opere nan ba Latibonit lan, popilasyon sa te montre l trè pasif. Kote yo jwenn detèminasyon sa pou yo mobilize jan yo ap fè l la depi lè lapolis retounen nan zòn nan? Bon, mwen pale avèk André Saint-Louis. André Saint-Louis se yon lidè peyizan ki nan zòn Jan Deni. Se misye ki fè tout mobilizasyon pandan 2 fwa li mobilize peyizan yo, fè yo sòti, pran lari manifeste. Sa k bay moun yo plis kouraj sa a, m ta ka di detèminasyon sa a, se apati de, m ta di madi swa, ozanviwon de 7 è, mesye Gran Grislav yo ki gon bon bout tan yo pa t vin Kafou Pèy, mesye yo vin Kafou Pèy, yo kidnape 3 moun e nan kidnapin nan gen youn nan moun yo ke yo tiye. E ou konnen tout sa y ap fè nan zòn Lyankou, kote ke mesye ap antre anndan kay moun, al pran moun epi ap mande gwo sòm lajan pou yo libere yo. Donk moun yo twouve ke sa se twòp atò. Donk madi swa vè 7 è lè nèg yo al fè aksyon Kafou Pèy la, popilasyon an tou pran lari epi yo tou bloke wout la. Fò n di, e sa se pou laverite, fò n di ke operasyon lapolis mennen an, se pa yon bagay lapolis fè de pwòp gre yo. Se pa paske yo te vle, men sou ensistans e sou, m ta ka di, sou presyon popilasyon an, lapolis oblije rantre al fè operasyon an. Men pa bliye tou, gen yon nouvo direktè depatmantal e nan enstalasyon li, li te di ke li prale nan sans sa e se te youn nan objektif li. Donk genyen. Bon, se yon objektif, mesye. M gen enpresyon ke mesye gen dwa petèt t ap fè preparasyon pou yo ale. Men jan yo ale a la, pa t bon, se pa, m pa kwè ke yo egzekite, m ta ka di plan pa yo a ke yo te genyen an, se sa k fè yo ale. Yo ale paske ke depi madi swa, mesye yo fin al Kafou Pèy, yo fè aksyon an, popilasyon an tennfas, san pran souf, yo bloke wout la, e kontinyèlman, lapolis vini, li debloke, yo rebloke ankò, e moun yo di ke yo p ap kite wout la, yo p ap kite ankenn machin sikile sou wout nasyonal nimewo 1 an, toutotan ke lapolis pa fè entèvansyon. E sou presyon popilasyon an, e menm si gen detèminasyon bò kote direktè depatmantal la, Jacques Ader, menm si yo te planifye pou yo te ale, men atak ki fèt yè a, se pa, m pa kwè ke li vini de plan, de planifikasyon mesye yo te fè pou yo ale, li te plis fèt sou presyon popilasyon an ki santi ke l bouke, l pa kapab ankò, e gen de moun ki trè detèmine, moun yo di bon, menm si y ap mouri, yo menm, yo kwè ke mwa janvye sa a pa gen dwa pase pou yo pa libere Latibonit lan. Paske sa pou moun yo konnen, Latibonit lan, ti rivyè Latibonit pa t yon zòn, m ta ka di, estratejik pou rès peyi a, paske yon moun, avèk kesyon cha blende nèg yo te mete Kafou Pèy la, depi w ka travèse Kafou Pèy, w ap sot nan nò, w ap soti nan nòdwès, w ap soti nan nòdès, ou ka travèse pou ale nan lwès. Men lè nèg yo vin okipe Lyankou, paske Lyankou se te yon, m ta ka di yon zòn de sekou ke l te ye pou moun, pa egzanp, si Senmak bloke, si Akayè bloke, ou te kapab pase pa Lyankou, ou al pase pa Mirbalè, epi w antre Pòtoprens. Men kounye a, lè nèg yo vin okipe Lyankou, li vin fè ke kounye a nèg yo bloke tout bon vre Latibonit lan. Donk, si genyen yon emèjènsi, pa gen ankenn kote ke w kapab pase. Donk, moun yo vin santi ke yo bouke, e moun Lyankou ap sibi anpil, e alò ke baz Savyen an, nèg Savyen yo, pou yo vin Lyankou, yo oblije travèse flèv Latibonit lan, e donk, gon bon espas wout lib ke mesye yo fè pou yo rive Lyankou. Donk, moun yo panse ke la a, fòk gon bagay pou yo fè, e nan bay presyon, lapolis oblije, m ta ka di, mennen operasyon an jan yo mennen l nan. Dayè, tout moun k ap swiv, m ta ka di moun ki lisid, di ke lapolis pa kapab vin fè yon operasyon nan nwit. Se pou ta vin fè yon operasyon nan nwit, fò ta genyen de gwo pwojektè, fò ta gen anpil materyèl ki ta ka pèmèt ke yo wè, paske zòn nan se yon zòn ki trè bwaze. Ou konnen sa fè 3 zan, moun pa ka pase nan wout yo, moun pa ka sikile, donk anpil raje, anpil pyebwa, anpil, m ta ka di lyann kouvri wout yo. Donk fò nèg yo ta genyen bon ekleraj ki ta pou pèmèt ke yo menm tou yo pa viktim. Donk yon operasyon konsa, si l t ap fèt, li ta dwe kòmanse depi vè zòn 5, 6 è di maten, pou nèg yo ta fè tout jounen an ap opere, epi pou yo ta fini ak gang nan. Men vini ant 1 è, 2 zè de laprèmidi, kote li deja pral fè nwa, e ke kounye a ou p ap gen posiblite pou vrèman idantifye mesye yo, swa kote y al kache oubyen kote y ap kouri ale. Donk nou kwè ke se pa t, mwen menm nan sans sa a, e m dakò ak obsèvatè ki ap di sa yo, ak tout moun k ap di sa yo, e se sou presyon popilasyon an ke lapolis fè operasyon sa a, se pa t operasyon ke yo menm yo te planifye pou yo te vin fè a ke yo fè la. Espere ke jodi a y ap retounen pou ke mesye yo ta vrèman fini ak kesyon an, paske gen yon enfòmasyon ke n kapab petèt pèmèt ke lapolis jwenn, gen 2 kote mesye yo, m ta ka di kache yè swa. 1, genyen kay Nixon nan ki gen yon soutèren, gen anpil nan nèg yo ki, m pa konnen si yo la tou jiska maten an, ki la. Epi genyen yon pas, yo rele pas Kòve, pas kote m ta di Lambert, se yon pas kote gen kannòt ki la pou travèse, pou ale travèse rivyè a, pou ale nan zòn Lyankou. Mesye yo nan zòn sa a te gentan fouye anpil tinèl, sa vle di yo te fè anpil twou. E gen anpil ladan yo se nan twou sa yo t al kache jiska yè swa. Donk sa vle di ke jan nou te toujou di li, pou lapolis fè yon bon operasyon pou l reyisi, se pa sèlman pase pa wout Ti Rivyè a pou rantre anndan Savyen, fòk genyen de polisye oubyen de blende ki sou wout kolonyal la tou. Sa vle di pa dèyè do baz mesye yo, fò ta genyen de polisye ki kantone la pou ke lè mesye yo pa kapab, lè yo atake yo pa devan e ke y ap pase pa Jaden Diri yo pou yo ale sou wout ansèn wout kolonyal la pou yo travèse rivyè la, lè sa a lapolis t ap tou kwaze avè yo. Donk, mwen kwè ke tout etid, gen anpil moun ki konn zòn nan, ki pale ak lapolis, ki bay lapolis enfòmasyon. Mwen panse ke si mesye ap fè yon travay serye, fòk yo itilize tout enfòmasyon sa yo, fòk yo itilize tout estrateji ki posib pou ke yo vrèman libere Latibonit lan de gang baz Gran Grif Savyen an. Alò, pou m tèmine, paske mwen menm tou m nan mikwo, m ap di ke la maten an, baz Gran Grif Savyen an, li sanse vle rekonstitye. Paske tout chèf yo la, pa gen youn nan, paske m pale non de 3 chèf yo, Odma ki se prezidan, e Luckson ki se jeneral la, Huguens Northrop ki se li menm kòmandan. Tou le 3 mesye sa yo la, donk nèg yo pa viktim, a leksepsyon de Odma ki pran bal, men ki nan difikilte, e ki kapab petèt pèdi lavi l paske gen difikilte pou ta gen medsen, jan yo abitye fè l, pou vin bay misye swen sou plas kote l ye a. Petèt ke se mwayen dibò ke yo genyen, y ap eseye wè si yo kapab pran swen misye la. Men gwoup la la, gwoup la la, pa gen youn nan nèg yo ki pati, ki kite zòn nan. Donk, yon fwa ke lapolis, vè 7 è di swa, nèg yo deplase, enben, twoup la rekòmanse ankò, vin nan baz yo. Donk, nèg yo la, e nèg yo gen de gwo mwayen nan men yo, de gwo materyèl. Donk, mwen panse ke maten an, fòk lapolis, operasyon Savyen an pa dwe kanpe, fò l kontinye pou ke efektivman, mesye yo, menm si yo pa jwenn tout nèg yo, men menm si se youn nan chèf yo, epi yo pran youn nan chèf yo, ap gen posiblite pou yo vrèman, moun nan Latibonit la gen lapè. Men pou le moman n ap pale la, fò moun yo trè pridan, paske tout nèg yo nan lari, nèg yo gen gwo zam nan men yo, nèg yo gen de zam ki ka tire a prèske 1000 mèt. Wè, e se sa k fè gen anpil moun ki viktim, paske moun yo kote yo kanpe bò lapolis, nèg yo ap tire sou lapolis, moun yo pa gen ankenn pwoteksyon, e kote yo ye a, yo tou prè, donk se sa k fè gen anpil moun ki viktim, e ankò yon fwa, n ap lanse apèl bay popilasyon an, si lapolis ap fè operasyon, se pou popilasyon an pa sipoze ap mache ak lapolis, ni pre lapolis, paske zam nèg yo gen nan men yo, se de zam de long pòte, pa gen anyen ki pwoteje w pou ke kote w ye a, pou di ke w p ap blese, paske nèg yo gen de zam ki kapab tire jiska 1000 mèt, ki ka atenn yon moun jiska 1000 mèt, m ta ka di de distans. Donk, mwen kwè ke jiska prezan, se sa m kapab di nou pou maten an.